Nou gen egzanp pou nou kopye. Rwanda fè l. Prezidan Paul Kagame chanje peyi l. Jodi a se lidè sa yo wi nou bezwen ki pou chanje peyi pa nou. Ayiti gen yon gran istwa. Men se nou menm ki pou fè lemond wè nou yon lòt jan. Paske jounen jodi a, sou tout echèl entènasyonal la, yo gade nou mal. Menm lè se yo k ap peze nou, men nou menm nou sipoze mete tèt nou an valè pou nou vanse. Nou sipoze travay, nou sipoze bay yon lòt imaj. Zansèt yo te fè l pou nou, men nou menm jodi a, kisa n ap kite pou lòt yo? Jodi a, gade, gade videyo sa, w a konprann sa Prezidan Paul Kagame, yon sèl òm, gad tout sa l fè nan peyi. E nou menm kisa nou chwazi fè nan peyi? Prezidan, minis yo, senatè, depite, kote w ye? Li lè li tan pou nou chanje figi, imaj peyi nou, pou nou chanje lakay nou. Se pa chak jou pou n al viv nan peyi etranje. Peyi etranje e pa byen viv n ap byen viv. Nou kapab, ann met fòs nou ansanm, ann travay. Leta silvouplè, nou pa bezwen sistèm batri a ankò. Nou vle yon lòt sistèm edikatif kote n ap ka etidye nan lang manman a papa nou. Nou vle peyi nou chanje, nou vle avanse, nou vle evolye, nou vle sekirite, nou vle pou tout moun viv byen, pou tout moun san diskriminasyon, nèg anwo, nèg anba, nou vle viv tankou moun. Nou vle ke kay, fason n ap viv, san dlo, san kouran, nou vle sa fini, paske nou vle yon lòt Ayiti. Men sa posib silvouplè. Sispann fè bagay primòdyal yo tounen dè aspè politik, met politik nan tout sa n ap fè. Nou pa bezwen politik ki pou chanje vi nou. Nou vle chanje. Nou ka toujou fè politik nou, fè politik nou jan nou vle. Men kan il s'agit de dlo, kouran, sante, sistèm edikasyon, tout sa ke yon pèp bezwen, sa pa dwe yon politik. E pou ke tout moun ka jwenn sa yo bezwen nan peyi. Pou nou jwenn sèvis, fò nou peye enpo. Fò nou tou nou mande Leta kont pou kòb n ap voye, kòb k ap soti aletranje, dola 50. Fò nou konn tout sa kòb fè. Paske peyi a, peyi. Gen devwa pou nou kreye, pou nou inove, pou nou trè pwodiktif, pou nou kwè nan tèt nou, pou nou kwè ke nou kapab, nou kapab chanje lakay nou, nou kapab. Nou wè bèl bagay aletranje, nou vwayaje, men jodi a se tou pa lakay nou, pou nou konstwi lakay nou. Nou prèske konstwi tout mond lan.